Ou bezwen fè yon tranzisyon konsa, pa kouri pase sou videyo sa konsa. Poze san w, nou pral travay ansanm pou m montre w kòman pou fè yon tranzisyon anòmal konsa. Ann ale, n al travay. W ap klike sou CapCut, epi w ap antre nan nouvo pwojè, ou chwazi pwojè w la. De la, w ap klike sou pwojè w la ou pral travay sou li an, epi w klike sou ajoute anba adwat telefòn nan. Lè w fin rive la konsa, kisa w gen pou fè? Toujou fè sa, chanje m toujou di nou sa, w ap play videyo a. Fò w play videyo pou gade byen sou kisa w pral travay. Ok, play videyo a pou gade byen sou kisa w pral travay. Si videyo w parèt koulè sa w wè m genyen la, koulè kamera a, w ap bay yon ti koulè jis pou moun wè sa ke w pral travay la. Desann volim nan, paske fò w desann volim nan pou lè w ap travay pou bri a pa twò deranje. M montre n kòman pou n fè sa deja. E w ap chèche kote ki make filtros. Ou klike sou li. Epi, de la, pou w al chèche koulè w ap gen pou bezwen, ou bezwen pou travay, pou travay videyo a. Mwen menm, m ap ba l yon ti koulè. Ok. M ap ba l yon ti koulè. Epi, m ap ajoute yon ti bagay sou li. Jis pou kapab wè byen sa ke m pral fè a. Ou konprann? Ok. Jis pou kapab wè byen travay ke m ap fè. Lè m fin fè sa, m fin ajoute koulè a. Guys, ou pa gen lòt bagay ke w pral fè. M deja play videyo a deja, w ap wè. M ap soti lòt bò pou m vini. Men m ap montre w fè sa k rele yon tranzisyon. Tranzisyon transvèsal. Tranzisyon an transvèsal, se sa m pral montre nou fè. Kounye a, sa w gen pou fè? Ou pral chèche, tande? Ou pral chèche kote ki make ranvès. W ap chèche li. Ok? Sa se sa m pral montre w. Kounye a, ou pral wè, m pral montre w. W ap chèche kote ki make, wè? Bon, se pa ranvès non, sa make envès la, eskize m. W ap make, w ap chèche kote ki make envès la, w ap wè l anba ti trè blan an. Jan m toujou mete l anba trè blan an, w ap gade kote ki make envès, apre kote ki make opasite a. W ap klike sou envès, w ap wè l ap kontwole la. Pandan l ap kontwole la konsa, epi w ap gentan wè m vin gen videyo m nan yon lòt sans. Kounye a, li vin envèse videyo a, ou konprann? Se sa ki rele tranzisyon. Kisa m pral fè la kounye a lè m vin genyen sa konsa? M ap fè yon ti klike sou videyo a pou m wè kòman envès mwen an fèt. M ap klike la, w ap wè la kounye a, m pral ale, se pa do m ap prale pou m retounen kote m te ye a. Wè, se sa k rele tranzisyon envès la. Sa, se sa k rele tranzisyon envès la. Kounye a m retounen an avan. Kounye a m pral chèche la kounye a la pou m mete yon ti vitès. Wè, m al chèche kote ki make vitès la pou m mete yon ti vitès pou m fè videyo m parèt trè klas. M ale m klike sou vitès, epi lè m klike sou vitès, m klike sou nòmal, li vin ban m sa konsa. Mwen menm m prale la kounye a la, m ap desann sa, m ap mete l nan 0.4. Wè l? Lè m fin mete l nan 0.4, m ap klike anba adwat telefòn nan ankò nan ti vè a pou m kwoche. Ok? M klike la, m kwoche l. Kounye a m tounen bak. Kounye a la m pral eseye klike ankò pou kapab wè fonksyon mwen vin genyen an kounye a. Wè? M klike, gade fonksyon an kounye a, m vin gen yon lòt fonksyon. W ap swiv, m prale pa do, wè, wè, m vin gen yon lòt fonksyon de de pa. Ok, m vin gen yon lòt fonksyon de de pa. Se sa l ye, guys. Guys, n ap travay. Gade, mwen m ap pote l pou nou èvè jan, èvè jan. Kounye a ou menm, si w ap plase kèk ti bagay akote videyo w lan, w ap chèche, m ap montre w, ou prale kote ki make sticker nan, w ap klike sou sticker, konprann? Jis n ap mete yon ti bagay konsa, konprann? Jis pou nou pa kite videyo nou, pou nou pa kite videyo nou konsa. Ou chèche kote ki make sticker an, epi w klike sou li. But, ta sanble nèt mwen an gon ti jan lan, guys, ok? Nèt mwen an genlè gon ti jan lan. E si l pa posib, m ap ba l vag. Klike sou li, Kounye a, odela pou kapab chèche sa w ap chèche a. Men ta sanble mwen menm nèt mwen an gon ti jan lan. Bon, m ap kite l, m ap gentan moutre nou vèsyon sa a. M ap gentan moutre nou vèsyon sa a nan yon lòt videyo. Men ou menm ki bezwen fè yon videyo en vès, kenpòt jan ou gen rad la sou ou, w ap fin filme l jan w wè m sot filme l talè a, w ap filme l, w ap voye rad la atè, epi lè w fini, w ap vini, w ap fè menm travay ou wè m fè la, w ap wè rad la soti atè a, li antre sou ou nòmalman. Se sa m te vini ansanm avè l pou nou. W ap wè talè a m te soti la pou m vini la. Jan w wè m ap vini an, se konsa m te ye talè a, konsa m te filme l. Men kounye a la, lè m fin travay videyo a, w ap wè l vin ban mwen l. M ap soti la kounye a pou m ale dèyè. Ou wè, m soti la kounye a pou m al dèyè. Ou wè, se konsa l vin ye kounye a la. De menm pou lè w gon rad sou ou. Konprann? De menm pou lè w gon rad sou ou, w ap kanpe la. Ou retire rad la sou ou, ou voye l atè, ebyen lè w fin travay li, li pral vin ba w menm travay la. Ou pral vin jwenn li konsa. Ou pral vin jwenn rad la k ap sòti atè a. Menm jan m ap sòti la, m prale dèyè, ou pral vin jwenn rad la k ap sòti atè a kounye a la, k ap vin antre sou ou. Se sa w bezwen. Menm si se tenis, whatever sa l te kapab ye a, se konsa w ap vin jwenn li. Antouka guys, mèsi, se te zanmi nou Poppy 509. Mèsi pou moun k ap like, mèsi pou moun k ap pataje, tout moun ki kite yon kòmantè. Sa fè m plezi pou travay ke m ap fè yo. N ap jwenn pou yon lòt videyo. Se te zanmi nou Poppy 509, ok. Pa bliye pataje videyo nan tout gwoup guys. Pataje videyo yo nan tout gwoup kote nou jwenn, ok. Kenpòt fason pou nou ka atenn avèk 1000 abòne ke nou bezwen an. Dayè m wè n ap ede m, nou ede m travay la ap mache, sa fè m plezi anpil. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo.